FBI la, ki nan kazye federal la, ki fini pa 3 dènye lèt sa yo, ki se PAT, genyen ladan yo de grav akizasyon. E Reginald Boulos ta deklare yon lòt fwa ankò ke si yo kenbe l nan prizon, l ap site plizyè lòt non moun ki enplike. Li p ap pran prizon pou kont li, daprè sa l ta di. Priyorite pwokirè gouvènman an se arive konekte aktivite lajan finansman Reginald Boulos lan ak aktivite gang yo, lè yo te deklare ke li menm ak lòt moun nan elit peyi Dayiti a, yo t ap sipòte finansyèman gang yo ak vyolans ki yo menm ke gang yo ap kontinye fè, ki kontinye ap kontribye nan enstabilite peyi Dayiti. Yo te akize Reginald Boulos de finanse oswa pèmèt gang yo, atravè enfliyans politik e ekonomik li, destabilize peyi a, epi menm rive a asasina prezidan Jovenel Moïse. Retrase lajan Boulos la gen plis detay ladan l toujou, tankou Boulos ta peye pou sèten sèvis oswa peye pou jwenn pwoteksyon gang yo. Depatman Sekirite Entèn Lèzetazini te akize Reginald Boulos paske li pa t devwale tou patisipasyon l nan yon pati politik ann Ayiti, ni tou ke l pa t fè referans pou pouswit jidisyè ki enplike move itilizasyon prè lajan ke l ta fè yo. Sa ki vin konfime akizasyon fwod ki lye ak aplikasyon rezidans li an. Ka Boulos la make yon mouvman enpòtan k ap fèt la pou rann elit finansye peyi Dayiti a responsab pou kriz k ap kontinye kraze peyi a. Se dènye enfòmasyon.